sa fè bò isi a, m pral poze misye yon kesyon la. Kesyon m pral poze misye a byen rèd, byen di la. Depi l reponn mwen, m ap fè l kado 200 pèso. Ok? M pral rive lakay misye la, m pral frape pòt la pou m di misye la, epi vwala. Ok? Kesyon pou Toro. Hey! Ki moun sa? Misye pral kraze peyi a. Toro, m gon kesyon pou ou. Kesyon m gen pou ou. 13 mande 25 goud plis 10 goud, konbyen l ba w? 13 mande 25 goud. Plis 10 goud, konbyen l ba w? Pale fò, fanatik tande. Depi w reponn kesyon, m ap ba w 200 goud. 13 mande 25 goud. Ya. Epi deja. No, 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 no. 4, 5. E de chantè pale. Ok, li pa konnen. Fanatik yo, e moun ki konnen an, reponn mwen nan kòmantè a. Voye repons la mwen. Si misye genyen, m ap fè kado 200 pèso. Paske li pa reponn menm, li pa di mwen. Se mwen kanpe la reflechi. Sa k konnen an, voye repons la nan kòmantè a la. Ok. Ki nèg k ap pale la? Ki nèg k ap pale la? Toro. Eh? Toro. Kiyès k ap poze kesyon la? Alavi. Ok. Byen, konn konn sa. Eh, Toro, papelete de 50 pesos, ¿cuánto hace? Sí, papelete de 50 pesos, ¿cuánto hace? ¿Cuánto hace? Son, en papelete de 50. Sí, ¿cuánto hace total? Son 200. ¿200 qué? Pesos. ¿200 qué? 200 pesos. Dígamelo en el comentario porque él no sabe. Está bien, está bien. Non, non, gade yon sezisman. Yeah. M gen plan 200 pèso a misye, se pa fo li ye, e bagay orijinal. Ok? Moun ki konnen nan kòmantè a la, va fè repons la la. M poze misye yon kesyon, m di l, 100 papye, 50 goud, konbyen kòb li vini total? Li di m li vini 200 pèso. Moun ki konnen nan kòmantè a fè repons la la yon fwa. Ok.